A bèl bagay lè moun nan men Bondye. Ou gon pàn Bondye, tande. Gen pami nou ki gen pàn Bondye. Se sa k fè nou tranble, kè n sote, kè n kase, nou gon pàn Bondye. Olye ou ta mache jene, lapriyè, fè vèy de nwi, ou wè si w ka ranje bagay la Bondye pou wè si pàn Bondye a ka leve. Imedyatman pàn Bondye a fin leve, ou mèt di ènmi an li mèt avanse. E a vitès ke l vle. Paske lè m ap gade pasaj la, Sanchérib reyini tous les vaillants pou avanse kont Ézéchias avec le peuple de Juda et le peuple d'Israël, peuple de Jérusalem. Letènèl sèlman kòmande yon grenn zanj ki blayi tous les vaillants de Sanchérib, san Ézéchias pa voye menm yon wòch. E lè ou gade ou wè des vaillants, des hommes de guerre, des hommes ki gen kapasite de tire lepe, yo blayi atè an kadav, an mò. Sanchérib tonbe nan wont, e l vire dans la honte. E Ézéchias venkè. Men sa sa vle di lè moun ranje afè l a Bondye. Men sa sa vle di lè moun repare la route de Dieu. Ou gon pàn Bondye, ki yon fè ap fè vye rèv sa yo? Ou gon pàn Bondye. E pàn Bondye a kote l soti? Li soti le fèt ke gen moun ou pran kòm zanmi, se pa Bondye ki ba ou l. Ou konnen nan relasyon, nan chache zanmi, nan ramase fatra, ou zanmi avèk de moun ki kòm yon entèmedyè ant ou menm e dyab la. Paske gen moun ki nan kòlèt, se pa Bondye ki ba ou l. Kote w jwenn li? Ki yon fè ap mache a entèl? Gen moun menm adrès ou li pa t dwe konnen. Ou pa t konn sa? Gen moun, li pa gen dwa pou telefòn lakay ou te sone pou se li ki rele. Sa nimewo telefòn w ap fè nan men l? Men nan mache ranmase yo, n ap travay menm kote, nou ret sou katye. Hein! M ta renmen w konprann yon bagay nan Bondye aswè a. Gen moun ki tèlman presye pou Bondye, Bondye jalou pou li. Ou konn sa k rele jalouzi? Nou konn sa k rele jalouzi, mesye dam? La jalousie de l'homme et de la femme. Ou konn lè mesye a jalou madanm ni, li pa fè madanm ni konfyans menm a frè l. Ou konn sa k rele jalouzi? E m ta di w gon jan w presye pou Bondye, gen moun Bondye pa vle w mache avè l. E sa m ap di a, e pa mwen menm k ap di l nan sans eksè de langaj. Ou konn lè predikatè ap preche, lè pawòl ap vini, li gon eksè langaj, li di tout bagay, voye pawòl. Non, sa li nan Bib. Nan 2 Kwonik, chapitre 20, le vèsè 35, w ap konprann sa m ap di a. Nan 2 Kwonik, chapitre 20, le vèsè 35 a kontinye, ou pral wè la manifestation de la jalousie de Dieu à l'endroit de son serviteur. E yon jalouzi vyolant. Pandan w ap wè l, ouvri Bib ou devan w pou w wè dega Bondye. Nan 2 Kwonik, nan 2 Kwonik, chapitre 20, allant du verset 30, 35, konsa. Èske w la? Èske w wè l? 2 Kwonik, chapitre 20, vèsè 35 a 37. Li di, Après cela, Josaphat, roi de Juda, s'associa avec le roi d'Israël, Achazia, dont la conduite était impie. Il s'associa avec lui pour construire des navires destinés à aller à Tarsis. Et ils firent des navires à Étsion-Guéber. Alors, Éliézer, fils d'Odava, de Marécha, prophétisa contre Josaphat et dit, Parce que tu t'es associé avec Achazia, l'Éternel détruit ton œuvre. Et les navires furent brisés et ne purent aller à Tarsis. La jalousie de Dieu manifestée entre Josaphat et Achazia, Letènèl kraze batiman yo, ki la manifestation de la jalousie de Dieu. E gen de bagay ou fè, gen kèk amitye ou fè, si w wè Bondye pa dan anyen, konnen Bondye voye w jete. Gen de moun ou antre nan kòlèt li, ou wè Bondye pa menm ba w move rega, konnen Bondye pa bezwen w. Ou konnen gen moun ki chè pou Bondye. M pa konn si w konn wè lè chat la nouris, kijan l vyolan pou sove ti chat yo. Se konsa Bondye, lè w wè l fin rachte w de gran danje, Bondye kouvri w avèk yon manto de jalouzi. E gen moun Bondye pa vle w antre soti lakay li. Gen moun Bondye pa vle w manje menm rès manje l. E gen moun Bondye pa vle lajan w melanje a lajan l paske w se yon moun ki presye. E gen yon kote Bondye arache w epi l plante w yon kote nan nouvèl pòs. Bondye cheri w epi Bondye kouvri w avèk yon manto de jalouzi. E gen de kote Bondye pap ba w dwa menm pou al chita la al bay blag. E gen kèk amitye Bondye koupe pon pou pa gen ale retou. Li kraze pon an, chak moun ret on bò. Ke sa k o nò rès o nò, sa k o sid rès o sid, sa k a lès rès a lès, sa k a lwès rès a lwès. Bondye kraze pon an pou gen kèk amitye ou wè k kraze. Petèt ou enpe charnèl, ou manke lè zye espirityèl pou konprann e men sa k antre nan mitan nou ki kraze sa a. Gen de moun Bondye konn kraze w avè l, ou chagren, ou kriye, ou regrèt, sa fè w mal. Petèt, avèk lè zye espirityèl, ou va konprann milye sa a. Gon pèsonaj k antre nan mitan nou epi fè. Petèt m pa konn si w konn swiv nan lit sovaj. Lè abit la rantre nan mitan 2 boksè yo, lòt la vle kraze lòt la, lòt la vle fini a lòt la, epi abit la, li deklare yon trèv pou lòt la al koule tèt li, al souke yon ti dlo nan bouch li, paske si men sa pa vin nan mitan nou, jan eleman sa a pa sayi w la, gen lè l soti pou chante antèman w. Èske w konprann, byeneme? M ta renmen w konprann sa sa vle di. Lè Bondye cheri yon moun. Petèt kòm anpil nan nou legliz, nou drive amitye nou ak kikonk. Nou pa konn si se yon moun Bondye cheri. Bondye gade w tankou fiyanse. Jalouzman l ap gade w. Ou menm ou antre nan nenpòt kòkòday, nenpòt moun vin lakay ou, bay blag nan salon, pale anpil, di nenpòt vye koze. Ou pa wè gen de moun depi w rankontre avè l li mine w. Ou pa jwenn lavi nan li. Lèv li kòmsi gon venen daspik. Menm an blag l ap pale epi l ap deranje w. L ap griyen dan epi l ap domaje w nan griyen dan. Sa se yon zouti dyab. Sa vle lè w se moun Bondye, ou gen kolonn ou. Ou gen kòkòday ou. Nou di alo pou tout moun. Men nou gen moun kè wi. Ou pa wè gen de moun lè w rankontre avè l, separasyon difisil, si w prese, pa al lakay li. Si w prese, pa ouvri yon konvèsasyon, ou toujou gon tande non, tande non, tande non, tande non. E nan tande non sa a, monchè w ap bliye si w gon bagay ou pral achte wi. Paske moun sa se dezyèm ou menm nan. Se dezyèm ou menm nan. Alò m ta renmen w konprann sa e pou w souliye l e respekte l, sele l. Paske gen ou mèt wè legliz la, nou pa menm kategori. Ou mèt te wè l ap chante bat men legliz la, men nou pa pri nan menm filè. Paske mistè levanjil la oubyen senbòl levanjil la, se yon filè ki jete nan lamè e ki ranmase pwason de tout espès. E nan menm filè sa a, w ap jwenn plizyè tip de pwason, men nan menm filè, menm filè. Gen moun, ou rankontre avè l pou la premyè fwa, ondirè nou te gen yon amitye de vyèy dat, paske nou nan menm filè. Talè ou wè l la wi. Ou poko al nan misyon, e lè w rive an misyon, 8 jou fa moun yo, epi gen yon dlo nan je, gen yon alkondi, gen yon pa ka rete, gen yon mache pre, gen yon adrès, gen yon te, depi kilè w abitye? Gen yon bagay, gen yon chèn, gen yon lyezon. Gade m sonje gen yon evènman ki te pase pandan m al an misyon Benè, m rankontre yon demwazèl. Pou la premyè fwa m rankontre l. Gade demwazèl la gentan vin sou mwen, li pale avè m tankou papa l, li di m tout vi l. Premye fwa wi. Li di m l ap pral fèmen nan yon chanm kay ansanm avè m pou l rakonte m vi li. M di o, depi kilè li rekonèt mwen? Ebyen, il semblerait que nou se pwason dans le même filet. Li rakonte m tout vi li. Tout abi, tout mechanste yo fè l nan zòn Benè. Premye fwa m al Benè, wi. E lè l fin pale avè m, epi m rete, gade li rete sou kè m. Demwazèl la rete sou kè m. Epi lè m vin Pòtoprens, m ap fè de demach pou m wè si m pa jwenn kèk travay. Paske li di m yo te ba l fè yon ti lekòl, yon lekòl misyon, yon ti kras monnen k pa sanble, epi yo revoke l ankò met sou li. E gen yon frè levanjil, yon frè levanjil ki vin pale avè l. Manman frè levanjil la twouve frè levanjil la twò pò e twò wo pou pale a sa. Se pa de pami nou frekansite nan mitan nou non. Moun Bondye pran ba k ap vin imilye moun. On jou ou menm tou ap imilye moun. Ou pa sonje kote Bondye pran w, ou pa sonje lè w te konn ap kache pou lave, menm ou menm tou ap imilye moun. Menm lè w atè tout moun ap imilye moun, se pou te leve men w di ou menm ou pa ladan. Ou menm, ou pa sonje se atè Bondye pran w? Ou pa sonje te voye w jete? Ou pa sonje te mete w deyò malonètman? Epi menm jouk ou menm tou w ap imilye moun? Ou ta kite yon lòt moun fè, e pa ou, e pa ou. E m fè dè demach pou m wè si m ap jwenn yon djòb pou demwazèl la, paske dèyè a, li pa bon dèyè a. E Bondye wè demach la m ap fè a, epi Bondye fè yon demach pa l tou, li retire l dèyè a Benè, epi l vin avè l Pòtoprens. Li mete l dèyè wotè de Fontamara 27. Epi yon apremidi, yon frè levanjil parèt, men se yon pastè misye ye wi. Epi m wè misye parèt avè valiz li. Li di m, Frè Telor, e Lesenyè di m pou m mache avè w, kote w pase? Yon pastè li ye wi, mwen menm se yon frè levanjil m ye mwen menm. Valiz li, epi li ap mache avè m. Li ap mache avè m. Men kite m di w se moun tande. Sèvitè sa k vin a valiz li a, vin jwenn mwen pastè l ye a, misye se yon krèm moun. Yon esans moun. Genlè lè Bondye t ap fè misye, Bondye pran sann. Èske nou konprann? Monchè lè m ap swiv pastè sa a. M ap swiv pwofil li, ajisteman l, pawòl li, langaj li, lapriyè l tou. Epi m di nan kè m, pastè sa a sanble a sè Benè a wi. Nan kè m, nan kè m wi ala, nan kè m. Monchè, pandan lide a monte sou kè m nan, se kè Bondye ap ranje ba yo an se sans. Yon lè pandan m al preche yon kote ki rele Koridon, lòt bò Prendèmang, lòt bò, ou konprann, Bonal. Epi pastè a vin jwenn mwen. Li di m, sèvitè, ou konn Bondye di m yon pawòl? M di, sa Bondye di w, sèvitè? Li di m, Bondye di m se pou m fè wout la avèk Edit. M di, ah! Se vre? Li di m, se Bondye di m sa. M vin kote w, m vin di w sa pou m wè sa w di nan sa. Gen Bondye tande. San m pa bezwen al pi lwen avè w, misye di m sèvitè, ou konnen se sèvitè Bondye nou ye, nou pa nan pale anpil, nou pa nan pran tan, nou pa nan trennen pye. Lè w antre, ou fè yon jan pou al akonpaye m epi pou m al fiyanse. M fiyanse misye dèryè simetyè Kafou zòn Lagrenad. Fiyanse misye vini tou bay dat misye marye nan mwa out. Moun yo marye wi. Dam nan madan pastè aktyèlman yo gen 4 pitit. Yo pran m kòm yon gran paran. Yo pran m kòm yon gran paran. Lè ti dam nan fè yon erè epi pastè di sèvitè pale di tande paske m remake li manke sousi pou timoun yo pale l tande sèvitè. Epi m al kote Edith m di Edith Ah pastè a pote m plent wi tande leve men w a timoun yo paske li di w li remake nan ou yon sètèn neglijans li di wi papa m ap eseye leve pye m ap oh se moun. Alò ou konnen Edith vin yon gran vre la tou paske l marye a yon pastè ou konprann. Pastè a gen toupe li, machin li. Gon jou swa pandan m lakay la m tande yon machin pake devan lakay lè m gade m wè mesye dam yo vin pase nwit avè m. Pake machin yo, pitit yo blayi. Ah ala bèl bagay nan Bondye. E gon lè Edith ap pran pòz madan pastè li, ou konprann? Pase gon lè la fò pandan Edith ap pran pòz madan pastè li, Edith al legliz, al nan legliz Nazareyen, epi l al chita devan nan ran madan pastè, nan ran gran prela. Epi tout tan m ap pede gade l mal kote l chita. Epi lè legliz la gen, m di Edith, kote w t al chita la a? An se w ap chèche ran, ou pa sonje kote Bondye te pran w? Mwen m ta pral rale w la wi mwen menm. Li bon jete yo, pa ba moun yo. Kite vye kòsaj sa la. Se pou lè ou vle, ou vle twòp. Kòsaj sa va rakonte w lè w te skèlèt. Kòsaj sa va rakonte w lè w te gen baton pye, lè w te gen zo kou. Paske Bondye gen yon memwa. Lakay Bondye pa gen evolisyon, Dieu reste toujours le même. Ou pa wè lè w te fèk konvèti ou te gen yon levanjil abitan, ou pa wè lè w vin gen dèzane legliz ou pa vin pran pòz levanjil eklere, levanjil y ap lapriyè, w ap pale a zanmi dèyè a, ou vin twò abitye ak Bondye. E ou pa ka abitye twòp a Bondye non, Bondye se kouran. Ou wè kouran an lakay ou, malgre se pou ou l ye, ou peye bòdwo, kouran an pa ret avè w. Lakay ou l ap bat. E se konsa Bondye ye tou. Pran men w a Bondye sa a. M ta swete w souliye ce verset que nous venons de lire dans 2 Chroniques chapitre 20 et qui montre la manifestation violente de la jalousie de Dieu poutèt Josaphat al asosye avèk Akazia, Letènèl estomake. Josaphat, òm pwòp, l al nan kòkòday avèk Akazia ki deja gen yon bagay pandye sou tèt li. Gen de moun ki gen yon bagay pandye sou tèt li, menm bonjou ou pa ta dwe di l non. Ebyen, Jozafa pèdi je kwa an Dye l, l al melanje lajan avèk Akazya pou yo konstwi batiman, pou yo ka fè vwayaj. Gen moun, fò w mande ki tèt donnen l, se avan yè w wè l, èske w konn fanmi l, èske w konn rasin li, ki jan w fè antre anba vant li, ki jan w fè tout jounen nan pase chèche al lakay, èske w konnen l? Letènèl rele Elyezè, li di, Elyezè, m ap voye w kot Jozafa. Di Jozafa, pa lefèt ke l antre anba vant Akazya, premye aksyon m ap fè l santi sekous mwen, m ap fè l santi manifestasyon jalouzi, m ap kraze batiman yo, m ap fè yo monte sou wòch, m fann yo pou ale retou a pa fèt. M pa vle ale retou sa a. E si w ta gen, si w ta gen posiblite pou w ta li le vèsè premye de 2 Kwonik 21, w ap remake Jozafa mouri trè bonè. Li di, Letènèl rele Jozafa. Jozafa se koucha avèk ses pères. Non sèlman la colère de Dieu kraze batiman yo, li rele Jozafa trè bonè. Au verset premier de 2 Chroniques chapitre 21. Mes chers amis, m ta renmen w konprann l'effet oubyen la manifestation de la jalousie de Dieu. Lè w wè Bondye te desann nan twou sa l al pran w nan, li pa gade w kòm kikonk. E m ba w garanti, se pa nan jèn, nan lapriyè pou w ap mache non. Fè yon mwayen pou w apwoche pi prè Bondye. Pou w wè si ènmi yo pa tonbe san w pa manyen yo. Moun k ap anmède w, moun k ap nwi w, moun k anpeche w viv, ou pa bezwen priye pou yo. Ou gaspiye twòp katouch. Gen moun se ou l ranje kò l pou l anmède. Se yon eka ki gen ant ou menm e Dye ki fè bagay la poko ranje. Gen moun ou pa t ap bezwen okenn katouch pou tire dèyè l oubyen pou fè bri oubyen yon grenad. Relasyon a Bondye oubyen apwòch ou de Dye oubyen kontak ou avèk Bondye oubyen kominyon ou ak Bondye, li sifi pou eleman sa pa janm site non nan bouch li. Men malerezman, nou abòde pwoblèm yo mal, se nan jèn n ap mache, nou pa antrevwa si ant nou menm e Bondye gon vid. Se vid la pou nou konble. Ke la mizè, ke la povrete, ke tout sa k ta swiv nou kòm kalamite, yo pa gen lòt kote yo pase, yo pase nan entèval ki gen ant ou menm e Bondye. Paske menm lè w wè Bondye jalou, li manifeste kolè l, li kraze batiman yo, se konsa Bondye tou, li mache vit o sekou de son sèvitè, wi. Mwen ap vin fè ti priyè, ap vin tankou m ta dwe se nan ti priyè pou Bondye santi kote w. Te kwè Bondye konn pwoblèm nan? Te kwè gen de kalamite ki vin sou, te kwè Bondye konplis ladan l? Te kwè gen bagay ki vini pou graje, te kwè men Bondye tranpe ladan l? Alò anpil nan nou konprann se nan lapriyè Bondye pral tande. Men l pa Bondye ankò. Ou wè legliz lè pou l fè yon priyè pou w, fò w vin fè temwayaj, vin avili tèt ou, vin eskandalize tèt ou. E tandike lè n ap swiv kretyente delikat la, gen bagay ou pa vin di an piblik. Nou poko 100 pou 100, nou poko pwòp dekwa pou vin kanpe vin eskandalize tèt nou a, nou asanble miks. Gen de bagay ou fin di la, li ka sèvi yon chanson, li ka sèvi yon charad. Pa koute pèsonn k ap vin di w, vin di, vin temwanye, vin konfese. Non! Sa pa kreye okenn kote, se yon aktivite lachè. Gen bagay ou pa vin di an piblik. Paske nous ne sommes pas 100% chrétiens. Gen move grenn nan mitan nou. Pay la mele a ble a. E gen yon dam ki fè yon temwayaj nan asanble, se temwayaj sa ki deranje maryaj li. Li menm nan yon elan, nan yon kè ouvè, nan pede vin di. Li te konprann nou tout gen menm nivo Bondye, gen trèt nan mitan, gen malveyan nan mitan nou. E lesyèl konnen tèlman gen malveyan nan mitan nou, gen de priyè n ap fè, l pa mande pou n fè l a wot vwa. Gen bagay ki vin sèvi kòm baton pou fwete w, se yon priyè w te fè, ou te priye twò fò. Gen yon kavalye ki te bò kote w la, li pa t ap priye li menm. Se yon bagay li t ap suiv e li tande sa w di a. Epi sa l tande w di a, men se li ki sèvi kòm yon baton pou fwete w. Li lè pou n fè yon levanjil, yon levanjil avèk swen. Paske pay la mele avèk ble a. Vin rakonte tout vi w la non pou wè. Mwen menm m konnen rakonte oubyen temwanyaj, se pa yon moun ki pou chofe w pou vin fè temwanyaj, se yon bagay pou santi. Ou konprann sa m ap di a sèvitè? Pinga moun ap vin challenge ou, ap vin di w vin di, poutèt ou entèl ale ou pral vin ale tou. Oh, se bon. Poutèt ou wè 4 grenn moun ap vini, ou menm w ap, apre ou menm ou next. Mwen menm, m pa enstwi en ce sens. M pa enstwi sou bay de konfesyon, vin di, vin rakonte sa w te fè depi w piti, e mwen m pa ladann. Paske mwen m konnen konfesyon, temwayaj, se yon bagay pou santi. Se yon katalizè k sot kay Bondye. Men se pa moun ki pou vin rale w, vin fòse w, vin di. Paske nou soti nan gran kay, nan gran legliz, nan konfesyon nan zòrèy. M pa ta vle pou n vin nan laverite nan menm liy nan. M pa ta vle pou n ta pran nan menm kouran sa. Pa rakonte anyen si w pa santi sou kè w. Piga w kite pyès moun te vin di pandan entèl kanpe l ap denigre tèt li, epi ou menm ou leve men w di, apre ou menm, e al chita tande. Al chita. Pa swiv okenn kouran. Paske sanble ou wè nou gen la yo, gen anpil pase men pou fèt. Anpil, anpil levanjil pou preche, pou demonte, pou destabilize, pou derasine. Avan pou n jwenn sa n ap chèche a, ke w ka gon asanble, ouvè lestomak ou, pale a gòj deplwaye. Non, nou poko rive nan nivo sa a. Pran san w, pitit. Pran san w, pran levanjil ou, pa kite moun vin jwe nan tèt ou. Si Bondye pale, monte sou kè w pou w rakonte yon moun yon bagay ki ta fè w. Li mèt ap pale, li di tout afè l, ou menm ki ta fè w la. Pa vin di. Paske nou poko, nou poko. Gon gwo pase men ki pou fèt nan mitan nou. Pou n ka jwenn klima. Klima, klima de senserite n ap chèche a. Klima kè ouvè. Paske nou rive nan yon degre la. Gen de lè w rakonte yon frè levanjil yon bagay, epi l di madanm ni sa. E pandan l di madanm ni sa, madanm ni menm di yon zanmi n sa. Zanmi an madanm nan di sa, rakonte yon pi bon zanmi n sa. Epi bon, ou nan lari, w avili. W avili, bon, yon bagay sekrè, yon bagay metikile, yon bagay de bouche à l'oreille, men l gentan an sikilasyon. Y ap lonje dwèt sou ou. Moun jis kote gentan konnen ou menm, men sa w soufri, men jan w ap mache rale a, men ki kote w gon plè. Ah non, ça ne se fait pas, hein. Paske lè nou etidye an pwofondè yon sèvitè de Dye, yon sèvitè de Dye, ou gen twa pèsonaj nan ou. Prenons pa egzanp yon pastè. Li se pastè de yon asanble de quatre murs. Men gon dimansyon Bondye travay avè l, li son homme de Dieu. Sèvitè de Dieu a pa menm jan ak homme de Dieu a non papa. Homme de Dieu a son konfidan. Homme de Dieu a c'est le représentant de Dieu. Homme de Dieu a, lè w jwenn avè l, vous avez trouvé le Dieu visible. Il est un Dieu visible. Paske li pa menm jan avèk yon moun te rakonte yon madanm a mesye, yon madanm a mesye rakonte madanm ni lè tèt sou zorye, madanm nan ap pase men nan kou l, grate tèt li, li vide tout lestomak li. Non! Homme de Dieu a, li gen yon cœur de Dieu. E sa w te di l la, ou pa gen dwa tande l nan bouch pyès moun. Paske se yon bagay pwofon ou di l la, e se konfidan de vi ou fè l, kèlkeswa jan madanm nan ap rele l cheri, li pa gen okenn dwa pou pataje sa a madanm nan, paske matirite divin ke l genyen an sa l pa pataje a madanm a mesye, sa pi wo ke madanm a mesye. E se la les serviteurs de Dieu dwe idantifye la nature de Dieu anndan yo. Yo di madanm yo twòp bagay. Bag maryaj, bag nan dwèt la, li pa rive jis la. Bag maryaj, bag cheri, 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 anbrase a, li pa ka travèse fwontyè de la divinité. La frontière de la divinité, sa, li gon fenèt ki ouvri sur l'infini. Sa se Dieu. Moun nan sot lakay li vin rakonte w yon bagay, ou bezwen yon pozisyon apa endepandan avè l pou ke pèsonn pa obsève sa l ap di a, nan chanm nan, nan kay la, antre sòti, monte desann, pou yo pa obsève la moindre chose. Paske l ap pale a Bondye. Li poko ka wè Bondye a de fason pèsonèl, men ce serviteur, le représentant de Dieu invisible, li oblije fè l konfidan. E sèvitè a dwe konprann tou enpòtans de dosye sa a ki nan men l. E dosye sa ki nan men l nan, pou l jere l avèk swen. Ou wè yon medsen, gen de malad ki vin kote l, medsen an oblije gen yon maksimòm de sekrè. Malad sa a dezabiye devan l, nu. Nu, e an matyè medikal, li konsilte l e l wè kote moun nan malad la, l wè kote enfeksyon an lokalize, li rete nan etik medikal. Doktè a rete li menm pèsonèlman. Ke se ankourajman l ap bay malad la, men l pa gen okenn dwa. E menm lè l ta reyini an konsèy medikal devan ka sa k ap devlope a, li pa gen dwa pwente malad la. Li pli fasil pou l pwente lamaladi ke malad la. E se sa k fè nou jodi a, se pa ti kras legliz nou genyen, men konbyen legliz vre? Se pa ti kras sèvitè nou di vre, men konbyen òm de Dye vre? Konbyen moun ou ka rakonte l tout ou menm, ou ka vide, ou ka vomi sou li? Konbyen? Lè li pa gen tan pou ou. Sa fè legliz merite pou sibdivize an seksyon e an depatman, gen de depatman ki merite pou resevwa moun. Paske gen moun nan li pa gen manman, li pa gen papa, gen moun ou wè k vin la, li pa gen pèsonn, li pa gen fanmi, li pa gen zanmi. Men omwen fò l gon moun pou l di yon bagay. E pastè a pa gen tan. Ak ki moun pou l pale? Wi, li bezwen moun pou l pale. Li bezwen moun pou l rakonte. Gen de bagay ki two lou pou li. Legliz bezwen gen yon enstans, bezwen gen yon depatman. Menm jan ou wè lamedsin sibdivize an seksyon, an depatman. Sa se pedyat. Mennen tout timoun yo ba li. Sa se jinekològ, lè fanm ansent. Mennen yo ba li. Yo divize an depatman. Se konsa legliz tou ta dwe sibdivize an seksyon. Men twòp moun ap jemi, twòp moun ap soufri. Lè moun nan mache nan legliz, èske yo konn kay li? Mwen menm m bay responsablite sa a monitè de l'école du dimanche, puisque nou à l'heure de l'école du dimanche, dimanche se fèt l'école du dimanche, nou vle ke les moniteurs de l'école du dimanche konstitiye kòm des pasteurs, klas sa w ap dirije a, ou se pastè klas la, ou ta merite pou konn kay tout elèv yo. Ke de pastè a, an jeneral, li ka pa gen posiblite tou depan d'aktivite l, e pou l ta konn kay tout moun yo, men à la personne des moniteurs, surintendant l'école du dimanche, Responsab depatman sa, kòmandan an chèf lekòl di dimanch sa a, li ta dwe chita avèk monitè yo pou l ba yo les notions de l'école du dimanche. Lekòl di dimanch pa ta dwe sèlman yon kenbe yon kaye yon dimanch, nan klas, yon kòl nan kou. Non! Lè nou pran lekòl di dimanch la, nan tout statistik li, paske nou pa kab dirije yon moun nou pa konn kay li. Nou pa kab rankontre a elèv yo le dimanch. Sa vle di, mesye, si nou pa kapab remèt liv la, al chache dyòb nou. Paske w ap dirije yon moun, sa sa vle di dirije yon moun? Dirije yon moun vle di konn moun nan, nan tout perimèt. Dirije yon moun, gen moun pou l al nan syèl, fò l jwenn yon moun pote l. Li pa gen matirite pèsonèl pou l al nan syèl, li pa ka mache ale. Wout la twò long, wout la twò di pou li. Fòk yon moun kore l, fòk yon moun pote l, fòk yon moun soutni l, fòk yon moun dyake l. Alò, kòm nou poko gen entansyon fè legliz, nou gen entansyon rasanble de twa moun, chante, bat men, epi nou di legliz. Men legliz, legliz, la grande famille. Gen moun li mande lè legliz la pral lage, lè pou rele l, e pou mande l kòman l viv. Kijan l vin la? Nan ki fanmi l pran leson? Kretyente sa l ap devlope a, nan mitan ki fanmi l ap devlope l la? E l a rakonte w pou l di w se nan mitan dè zennmi l ap fonksyone, se sèl li menm k ap lapriyè lakay li. Alò, kòm nou n'avons pas l'intention de faire l'église, nou sèlman gen entansyon reyini yon gwoup moun, chante, bat men, epi adore, epi, non! Si nou vle fè legliz voye dans toute l'acception du terme, il fallait que nou fè yon statistik. Nou sibdivize an depatman e an seksyon. Pou nou ka sène. Paske kòman ou ta vle yon popilas? Moun nan gen dwa gen 3, 4 mwa, pa gen moun ki ba l yon vizit lakay li. Mesye, sa nou di, sa nou di l fè? Si nou pa kapab, nou pa kapab. Men mwen menm m te monitè lekòl li, m konn ka elèv yo. M manje lakay yo. M dekouvri chodyè yo. M se pastè yo. M konn, gade, m konn gen kèk elèv nan klas mwen, kote l rete a, kay la koule, m konn sa wi. Nan klas la mache de twa fèy tòl, al retire dlo sa a. M chèf klas la. Mesye dam, n a bon konprann. Moun sa k ap dirije w la, ou pa wè dyab la, li gen yon estrateji pou pa jwenn okenn moun kanpe devan w. Pou w ap fè yon levanjil pou kont ou, yon levanjil sa l fè l fè, ou pa jwenn okenn egzòtasyon, ou pa jwenn pèsonn di w anyen, sèlman w leve kòm yon melon grandi nan raje. Li pa posib, mesye. Fòk gen yon sipèvizyon. Ou pa ka gen yon ekip dyak pou chak nèg yo pa gen yon depatman yo responsab, ki yo dyak la? Dyak kisa? Ou dyak fòk gen yon seksyon. Nou deklare ke legliz kapab gen yon statistik di dyakona, dyak sa responsab seksyon marital. E dyak ki minis marital, minis maryaj, minis lafanmi an, li gen yon ekip avè l pou kouvri perimèt familyal la. Paske fò nou vizite fanmi yo. Lè nou fin marye moun yo, nou pa konn sa yo devni. Lè nou fin marye moun yo, nou pa konn nan ki kwen y al evolye. Nou konn fin marye moun yo, epi poutèt nou pa konn sa yo devni an, yo chak gen kabann pa yo wi. Madanm nan kouche o nò, mesye a kouche o sid. Pa gon pon. Pa gon leve nan nwit. Pa gon mache sou 4 pye alwè. Gen menm pòt fèmen. Mesye. Gen moun pral nan syèl, fò n kenbe men. Li pa ka al nan syèl pou kont li, li pa konn wout la. Ekip dyak, ou tande dyak, dyak legliz, mesye. Nan statistik dyakona, dyak la se yon minis wi li ye sèvitè, ou pa t konn sa? Se pa dyak lè y ap fè lasèn, nèg reyini, kabare, ti vè. Non! Yon dyak se yon mini, il falè gen yon dyak ki responsab depatman de la jenès pou konn kòman jenès la viv. E ta sipoze gen yon dyak ki responsab seksyon mizikal, de ti grenn mizisyen k ap vin la a, ala yon yay. Sa a, li lèd, mesye. Oh, yon sèvis revèy pou legliz pa gen de mizisyen disponib vin jwe. Fòk yon dyak eksplike yon mizisyen fè ak mawon an. Ki jan fè n pa ka gen yon mizisyen lè nou chante yon kantik pou Bondye pa ka gen yon grenn mizisyen vin chita? Pou Bondye pa ka gen dèzòm disponib. Tout moun prale si yo ke pwen sa lèd. Ou gen pou pase. Fò tout fòs viv yo travay wi. Sak fòs viv la? Fòs viv la, mizisyen yo, fòs viv la, dirijan an, fòs viv la, predikatè ki kapab preche a. Gen legliz menm ki gen yon kò jèn devan an. Lè y ap chante yon chan, yo gen yon mikwo nan men yo, yo chante tankou kè. Il fallait une intervention chirurgicale pour communiquer. Levanjil pa yon aktivite. Levanjil se yon reyalite. Amen. Se pou n aksepte l de tout l'acception du terme. Levanjil pa yon mouvman. Non. Levanjil pa ka gen gwosè otorite sa pou ta yon mouvman. Ay, ay, ay. Ou genlè pa wè pasaj la m sot li la a? Ou genlè pa wè sa sa vle di levanjil? Byen ke dan Lansyen Testaman, men se laspè de levanjil egalman. Lè Madoche wè doulè a, li wè traka, li wè konspirasyon an, li wè soulèvman kont, li wè soulèvman an kont Jwif yo, Madoche pran jenou l. Aujourd'hui, nous avons besoin de Mardochée. De Mardochée concerné. Se pa moun ki pran pòz pou Yanis kwaze bra. E li wè bagay la menm pa ladan l, mwen pa vle pale, pale, aprè m mal pale! Y a sonje gon moun ki te leve vwa. Madoche pran sak li. Il se revêtit de la, et du sac. Le sac et la cendre. L ap enplore la miséricorde de Dieu. E bagay la pa ka ret konsa. Aman pa ka ap kraze brize. Gen moun. Mwen, m rete kwè legliz gen moun. M kapab gen de pouryanis. Gen dèzòm ki rete nan pasivite, yo pa vle di anyen. Yo pè, petèt madanm yo di yo, Pitit tout tan m wè w ap pede poze kesyon nan reyinyon an, ou gen pitit, yo di koulèv ki gen ke pa janm dife. Monchè, kite m di w byen. La cause de Dieu. La cause de Dieu, nou tout konsène. Paske se yon chandelye k ap mouri nan men nou. Yon chandelye kote ke pami nou, il y a des gens parmi nous qui sont très brillés, men ki pa parèt. Gen des hommes pami, gen de predikatè ki konn vin preche nan legliz. Legliz la konn gen des hommes ki pi briye pase l wi. Men li menm nan mank de konpreyansyon pa li, li pran pòz majò Johnny, lè l vin legliz la, se li k ap ba moun Bondye, e li k ap montre moun Bondye, se premye fwa moun yo konn bay Bondye, li fè sa l vle, li rache koupe, li fè egzijans, li mande moun prete, li sesi, li sela, kòmsi li se yon sipèmèn. Epoutan, asanble a konn gen pitit li ki osi pi briye, men yo pa ba yo aksè pou anyen. Gen kèk asanble lè w vini la, predikatè a, fò l pran men, paske li pa le seul à connaître Dieu. Nous avons des gens à l'intérieur de l'assemblée. Wi, gen des gens. Gen des hommes legliz la, gade, si nèg sa, li pran ray li, li pran revelasyon li te resevwa de Dye a, li pran travay li an men. Predikatè sa ta vin preche, men li ta konnen gen des hommes la tou. Oh oh. Nou jwenn gen de predikatè lè l vin preche nan asanble, dega l fè nan asanble sa. Li di sa l vle, l tire pye, san respè pou pèsonn. L tire pye l, bay se li ki la Bondye a. Lè l prale, l pral avè l, asanble sa bèbè. Ah! Gen dèzòm. Li mande pou nou retanti la twonpèt pou dè vayan. Menm jan otè a chante l di, La trompette résonne, debout, vaillant. Amen. Les morts. Et le bruit des combats. Si l'ennemi fait rage, soyez ferme et fort. Redoublez de courage. S'il redoublait d'efforts. Debout pour la bataille. Partez, n'hésitez plus. Pour que nul ne défaille. Regardez à Jésus. De la mur invincible. Soldats, revêtez-vous. Le triomphe est possible. Pour qui lutte à genoux. Debout, debout encore. Luttez jusqu'au matin. Déjà brillé l'aurore. À l'horizon lointain. Bientôt jetant nos armes. Au pied du roi des rois. Les champs après les larmes. Le trône après la croix. M sonje Eli t ap rele, Eli t ap kriye, li rive jiska kriye pou l di, Senyè, on a tué tous les prophètes, il ne reste que moi seul. Le Seigneur te di, non, Eli, il y a 7000 hommes vierges. 7000 hommes qui n'ont pas fléchi les genoux. Gen moun pwòp. Jodi a tèlman gon rarte, gon karans de bra. Lè yon predikatè vin preche nan legliz, w ap sezi egzijans ke l fè moun nan asanble. Fè moun ret avè l, fè moun tchoul li. Paske se li ki Bondye. E sè ou pral mennen m lakay mwen wi. Se pa posib. Fò w mande l èske l kapab. Paske nou gen otorite sou afè moun twòp. Lè l rive lakay ou, m bezwen sa wi ma sè. E sa m bezwen li, m ap chache l lontan. Oh! Non, monchè, il a fait de nous un royaume des sacrificateurs pour Dieu son Père. Il y a des sacrificateurs, des hommes, des hommes valables. Pandan w chita avèk des sèvitè nan legliz la, w ap pale de Dye nan yon fason, li menm li pale w de Dye yon lòt fason, e chak moun gen yon fasad de Dye. Chak moun wè Bondye a nan yon fasad. Il est arrivé pou nou met ansanm, pou des serviteurs de Dieu, pou nou chita ansanm. E lè predikatè, li merite kèkfwa nan preche li, nan legliz lan, e lè l preche, pou yo kite yon jou pou li, yon jou de rankont, yon jou de fas a fas. Yon jou pou egzamine semèn revèy la, yon jou pou l chita avèk dèzòm, pou nou wè sa, paske nou konn voye mesaj la, mesaj la tounen vin jwenn nou ankò, nou manke de kè sansib. Gon antagonism, gon chòk. Fò n chache chòk la kote li ye. Paske yon predikatè, mwen menm se chak ane m vin isi. E lè m vin isi chak ane, èske m ka sèlman satisfè lefètke m vin isi chak ane? Men lè m vini antanke semè, fò m seme. M pa gen pwoblèm pou diferan espès de tèren. Le long du chemin, dans des endroits pierreux, parmi les épines, sur le rocher et enfin dans de bonnes terres. Mais il est un fait que n a seme la semence. Omwen ti pwanye k tonbe nan bòn tè a, lè m vin ane pwochèn, si Dieu nous prête la vie, fò m jwenn yon bagay. M pa di tout semans lan pou l repann sur la bonne terre, paske teren an sibdivize an seksyon. Men, anfèt, fò yon bagay, paske nou pa p lave men si atè. M te rive yon kote, yon gwoup nèg, e ki pran de twa moun al fè yon legliz. Epi pandan levanjil ap preche, chèf bann nan santi l choke, e l mande m yon reyinyon. Li di m, sèvitè, sa w vle m fè? Se divize m te divize legliz la, m rive la, e sa se pwodui divizyon. Sa w di m pou m fè? M di l, tounen moun yo kote w te pran yo a. Paske divizyon pa sot lòt kote di dyab. Kèlke pwodui yon divizyon ka fè, men rasin divizyon an sot nan dyab, paske nous avons un Dieu indivisible. M di, fè pastè a kado ban yo. E pou m vin retounen nan lavi, petèt, avan pou yo refè w konfyans ankò, sa ap pran tan. Men sa pa fè anyen w retounen nan lavi manm legliz pou w sove lafas. Pa vin deranje l'œuvre de Dieu. Daprè nou menm, levanjil sa, si n vle preche l, gen de predikatè k ap vin preche, fò n kesyone predikatè a, wi. Se pa poutèt l ap vin preche, vin preche, vin preche, se yon preachè. Non! Fò n konn amoni predikatè sa a. E kote l soti a? Paske mwen menm, m genyen yon metodoloji. Anvan m vin preche lwen konsa, nan katye bò lakay mwen, m sène la levanjil, wi. Dimanch la, nan yon legliz bò lakay mwen m t ap preche, wi. Paske il fallait prêcher comme, par le commencement à Jérusalem. M gen legliz bò lakay, nan tout anviwònman bò lakay mwen. M sot Gonayiv, m bay tèt mwen libète pou m pou m gade, pou m kontourne tout lèzegliz de anviwònman kay kote m rete a, paske non m sonnen twò fò lwen, se pou l sonnen prè tou. M gen yon pastè, yo rele m nan yon pwogram. Yo ban m 2 jou mesaj. M preche premye jou a, men lè m gade m wè ti mesye yo, se ti mesye k ap fè egzèsis. Yo pa sou levanjil. M rele pastè a, m di pastè a, e pale ti mesye sa yo, y ap gaspiye levanjil. M wè se cho y ap bay, m wè se enteresan y ap fè. Mwen menm nan priyè m sou jenou m, m pa ka al antre nan ran nèg k ap fè enteresan. E lavi m an je. M gen 16 an m pa gen madanm mwen menm. M nan di. Levanjil sa k nan men m nan, m sot lwen avè l. M gen yon madanm distrè, yon madanm fòl. M pa gen madanm kouche dèyè do m, pase men nan kou m, leve nan nwit. Ou konprann? M pa gen sa. Depi 16 an. Men m pa ka preche yon levanjil san pou m vin kanpe nan pami nèg k ap fè enteresan. Lè m di pastè a sa, pastè a fache, lestomake. Li pa reprimande mesye yo, li plis an favè mesye yo. Nan dezyèm jou m gen pou m vin preche a, m resevwa yon lèt, yo di m yo ranvwaye m a yon dat ilteryè. M dakò. Men se yon frekansite. M ret nan lapriyè. E pastè a, je l potko klè pou l te konprann sa m te di l la, paske l te gen yon bann mesye l apiye sou yo ki pa menm dè apui reyèl. E lè je pastè a vin klè, a, misye lwen wi, li gentan nan fon nan twou a wi. Epi gon misye kanpe sou chè l di, o, e isi a frè Telor gen pou l vin preche la. Li poko menm rankontre avè m, ki jan m vin preche la? M pa yon preachè non, fò w chita avè m. E li voye yon mesaj ban mwen, di l bezwen m an ijans. Epi l vin lakay mwen. Li di m, sèvitè, lè w t ap pale avè m nan m potko konprann. E m vin wè mesye sa yo vre, se cho yo t ap bay, se enteresan yo t ap fè vre. M vin kote w, m vin di w legliz la nan men w. Ou preche levanjil, okontrè m vin mande w, m tande w pral Leyogàn, m gentan kouri avan w al Leyogàn, e pou m te gentan pale avè w, okontrè ou mèt pran machin mwen al Leyogàn. M di pastè m pa fò nan kondwi, m pa konn kondwi, m poko gen machin, m poko kapab pran machin nan, m ap pran kamyonèt. Enben pastè aktyèlman li ban m legliz la. Dimanch la se la m preche. Dimanch avan, se la m te preche. Paske jan levanjil la vin komèsyalize a, nou pa ka vin ap preche yon levanjil pou lakay nou nan dezakò epi n ap mache preche. Non, fò nou ranje sa. E fò pastè yo k ap pede ouvè pòt pou tout moun vin preche. Gen bagay nou pa fè asanble. E lè asanble a, n ap rele yon moun vin preche nan asanble. M ka mache, mèsi bokou. Lè n ap rele yon moun vin preche, fò n gen kapasite pou n konnen sous levanjil la. Machann sa k vin vann nan, kote l pran pwodui sa a? Se pa, gen de moun nou vin envite vin preche la, nou derespekte asanble a. Paske nou pa ka ba yon asanble tout sa nou vle. Paske asanble a gen moun anndan l. E gen anpil mesye dirijan konprann, lè Kris te di, Venez à moi, vous tous la, se sèl egare ki vini. Men non, nous avons des hommes connaissance parmi nous. Nous avons des savants, nous avons des scientifiques. E gen bagay nou fè, li pa byen, gen moun ki pa aksepte l, gen moun ki pa pale men li pa dakò. Se pa tout moun n ap jwenn ki leve men vin danyen, men gen moun ki pa dakò sa nou fè a. Se yon moun sot nan legliz, li nan divizyon, li nan dezakò l, epi l ap vin preche m, sa l ap vin di m nan? Mwen menm, si m al achte manje nan men yon machann, se diri a pwa l ap vann epi m wè l ap bwè soup, m p ap manje nan diri a non. Ou pa ka ap vann diri a pwa pou w ap bwè soup. A non, mesye. Non monchè, se pou m wè kras pwa bò bouch ou, epi m ap di w mèt vin jwenn mwen. Levanjil sa ke tout moun ap komèsyalize, nou se sèvitè Bondye, n ap preche levanjil la, kot inyon an? Se inite ak chalè levanjil la wi. Se inite, se respè de dwa wi ki fòs. Mache preche vèsè, m te di yon pastè sa deja. M di l, ouvè bib, fè lekti. Jiske la w poko gen otorite moral pou preche non. Se moun ki fonksyone avè w ki pral ba w pèmisyon si w ka preche. Nenpòt, gen, bon gen nèg ki pa konvèti, ki entelektyèl, ki gen konesans, e ka li pi byen. Te gen yon konpetisyon t ap fè otou de Sòm 23. Yo mete Sòm 23 la, epi yo rele plizyè savan vin li Sòm 23. Et des savants réunis sur la ligne pour lire le psaume 23. Des hommes qui respectaient les signes de ponctuation. Hein, des hommes vraiment des linguistiques, nèg konesans, nèg prepare. Nèg prepare nan laboratwa, konn kijan pou pale. Men gen youn nan defile vin li le psaume 23, li pa gen langaj pou l ta li le psaume 23 en tant que tel, comme font les autres. Men, lè l fin li Sòm 23, l fin rabache Sòm 23 a, men gen yon bagay li di k frape oditwa a. Li di, Moi, je n'ai pas la possibilité de lire correctement le psaume 23, mais le berger que ce psaume vient de parler, je connais ce berger. Èske nou konprann? Il n'a pas la possibilité de lire correctement le psaume 23, mais il connaît ce berger dont parle le psaume 23. Gen moun ki gen konesans entelektyèl de Dye, men gen moun ki pot Dye anndan. E daprè analiz ki fèt, nous avons des hommes qui ont porté Dieu dans sa tête, dans leur tête. Mais il y a des gens qui ont Dieu dans leur cœur. Gen nèg k ap pale de Dieu de Genèse à Apocalypse, mais il y a une connaissance intellectuelle de Dieu. Mais nous avons des gens qui ont apporté Dieu dans leur cœur comme vaisseau contenant Dieu. Mes chers amis, levanjil ki nan men nou la, fò n degaje nou. Fò n degaje nou, paske levanjil la eskandalize, l avili. Si apot Pòl ta leve kanpe pou l vin wè sa la, l ap mande pouki l t aksepte pou yo te koupe tèt li, pouki l t aksepte pou yo te dekapite l la, si se sa levanjil la pote. Si se sa k rezilta a. Levanjil la vin tèlman mens oubyen pal nan mitan nou, gen moun nan mitan nou sipèstisye. Gen moun nan mitan nou ki kwè nan men grate. Li kwè nan men grate, li di, si ou wè se men sa k ap grate l, se yon lajan papye. Si se men sa k ap grate l, li lè pou nou remèt dyab la tout vye grenn klou. Paske menm jan otè a chante, à Jésus je m'abandonne. Paske Jezi p ap pran pèsonn san w pa remèt advèsè a tout sa w te gen nan men, tout grenn klou, tout akwòkò. Bondye pa bezwen anyen melanje. Bondye pa bezwen anyen asosye. Li bezwen dèzòm tout antye, dèzòm abandone. Paske nan modalite pou apwoche de Dye a, selon Matye 16, vèsè 24, li di, si quelqu'un veut me suivre, qu'il renonce à lui-même. Renonse a vis, renonse a vye mœurs. Paske jodi a, legliz ke nou gen devan nou la, li pa rann sèvis. Legliz pa rann okenn sèvis prèske. Se sèl ti sèvis vin chante bat men, ti fèt anyèl, sa sèlman nou rete. Men statistik. E sa k fè ou wè legliz vin gen sèlman de ti grenn moun tout jounen se sèl vizaj sa nou wè, kòm se sa sèlman ki legliz. E poutan legliz ta dwe gen yon aktivite k ap bouje. Paske legliz bezwen de reyon, legliz bezwen de bra. E si legliz te tann reyon, te tann de bra, gen anpil pwoblèm familyal ki te remedye deja. Paske lè nou kanpe nou fin chante Etènèl repann ta pè pou moun yo. Men fò n suiv yo ale. Fò nou wè kote yo rive. Gen de moun nou konn chante Etènèl repann ta pè pou yo. Yo pa parèy. Kijan n ap fè konn sa? E gen de maryaj ki kraze. Y ap rele moun ki te selebre maryaj la, wi. Y ap rele l paske sajès te dwe fè l konnen l pa t dwe selebre maryaj sa a. Paske moun yo pa parèy. Se òm de Dye m ap di w la la, li gen yon vizyon. E malerezman, pandan de moun pral marye, yo vin pran dat nan men pastè kilè y ap marye. Epi o gran regrè, pastè a di li regrèt enfiniman paske selon sa Bondye di l, maryaj la pa posib ant nou de. Pandan nou vin pran dat, e legliz deklare pou l demoli. N ap wè tout yon fanmi kite legliz la paske yo gen foli maryaj la. Men lè je yo klè, y ap tounen grenn pa grenn. Yon moun ki vle boukannen kwenn fò l pa pè pèdi grès. Paske gen de maryaj nou selebre, se sètifika lanfè nou bay yonn nan moun yo oubyen toulède. Se yon foli yo genyen, se yon nyaj ki pase devan yo a. E gen de nyaj ki pase devan nou, nou yonn pa konn sa nyaj la ye. Li petèt lapli, li petèt van, li petèt siklòn, li petèt yon move tan, li petèt se yon nyaj ki pral disparèt pou kont li. Men fòk gen dèzòm ki swiv nyaj la, pou yo kapab swiv evolisyon nyaj la. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nou pale de legliz. Nou te li yon pasaj. Pasaj la ba nou libète pou nou mache lwen, vole, survoler l'espace. Men pasaj la reste demeure le passage central. Kote ke nou te li, e Madoche ki lage nan batay pou kont li, e Estè, Bondye prepare l an se sans pou l ta ba Madoche bra. Men il arrive ke se sou do Madoche sèlman sak la ye. Jodi a, l pa mande pou se sèl sou do w pou sak la ye non. Bondye gen twòp moun li prepare, fò sak sa pataje. Li pa ta posib pou pastè a, se li menm tou ki pastè legliz la, li menm tou k ap mache ranmase moun. Kot konsekrasyon l, kot priyè l, kot jenou l, mesye dam? Kote bra k ap vin asiste l, vin kanpe kote l? Se li menm k ap mache ranmase moun, vin plen legliz la. Kote moun Bondye sove yo? Kote moun Bondye chanje pwogram lavi yo a? Kote yo? Tout moun okipe? Tout moun nan travay? Kote moun k ap vin pote konkou? Concours dans le travail de Dieu. Kote moun Bondye trase lavi avèk men li? Kote moun Bondye pran alavèy yo t ap al nan prizon, Bondye fèmen pòt prizon pou yo? Kote yo? Tout moun okipe. Nèf lepre ale. Yon grenn ki tounen. Mèt la di, où sont les autres? Kote moun Bondye chanje gwoup sangen yo? Kote moun Bondye pran nan domestisite e mete an pè de famiy? Moun lavi yo te trase pou te restavèk, domestik, tyoul. Epi Bondye nan yon plan de reparasyon, e li fè yo yon moun, yon responsab, yon chèf de mezon, yon chèf de fanmi, yon chèf de tribi. Alò pou Bondye sa, tout jounen l ap lave men si atè. Tout moun nan Nouyòk, tout moun granmoun, tout moun kolerik, ou pa ka fè moun okenn rezon, tout moun move. Pa gon moun disponib e dispoze. E m pa ta swete Bondye nan règleman de kont pou l ta pran kaye l e pou l ap site non e pou l ap mache chache moun ki dwe l. M pa ta swete Bondye fè sa. M pa ta swete Bondye raye kanè de nòt li pou l ap site non moun ki dwe l, pou l ta kanpe kòm yon kreyansye, pou l ta kanpe kòm youn k ap chèche lajan l, k ap chèche valè, k ap chèche konesans, k ap chèche moun, k ap chèche pèsonaj fizik, k ap chèche jèn demwazèl, a tout fòs, a tout ji, a tout esans yo, pou l fè regleman avè yo. Ou pa wè nan Estè 4, lè Madoche voye somasyon sa a bay Estè, Estè vit konprann. Li pa nan diskisyon. Li pa nan kache. Madoche voye di li, li mwen imajine, pa le fèt ke w nan mezon wayal, lè soulèvman oubyen destriksyon jeneral la ap fèt, w a epanye paske w se jwif. Li di Estè ankò, si w pe bouch ou, nan wotè kote w ye la, Bondye mete w nan wotè sa menm, paske defans jwif la e nan wotè sa pou l soti. E si w pe bouch ou, ou pa entèsede an favè dè Jwif, Bondye pa gen baryè. Li ka ouvri pòt la lòt kote. Li kapab. E twazyèm e dènye pawòl li di l, e ki sè, se pa yon moman konsa Bondye fè w vin rèn nan. Se yon favè k monte w la a. Ah, Estè. Estè gentan voye di, Mama, m ap jene, m ap kontinye jene nan palè a, m ap trennen jene nan palè a. Nous avons besoin des Esther conscientes ce soir. Malgre li pase pa dèyè yon pawòl, li di, e gon lwa ki di, ou pa gen dwa al kot wa a san pèmisyon. Paske mwen menm plis de 30 jou, m pa resevwa entèpretasyon, m pa resevwa mwayen pou m prezante devan le rwa depi 30 jou. Men m pral jene. Aprè jèn nan, malgre lòd la sevè, m pwale. Wi. E aprè jèn, aprè 3 jou san manje, san bwè. Sa vle di nan enpas kote legliz ye la. Anpil moun ap vini, monte desann, sot Ayiti, vin isi. Yo p ap janm di nou bagay la grav. Y ap toujou vini, mesye, an Ayiti, nou genyen. M sonje dènyèman m t al preche an Florid. E m te gen konvansyon legliz batis, konvansyon batis Betèl. Te envite m pou m preche pou yo yon konvansyon. Epi m di yo, bon, m pral Okap Ayisyen, m p ap ka preche konvansyon totalman, paske m pral Okap, se lendi m ap vini, e madi fò m ta pran yon ti repo, e m ka vin mèkredi. Li di, non, sèvitè, jis mèkredi a p ap bon. M di, non, mwen m ta renmen vin mèkredi, paske m ap sot Okap, m ap fatige. Li di, antouka, sèvitè, nou dakò 2 jou a. Nou dakò dimanch, lendi a, men madi a, n ap voye tikè a ba ou, vini madi pou nou. Nan dimanch lendi a, yo voye chèche yon pastè ann Afrik di Sid. Yon Afriken ki rele pastè Roussel. Li vin preche dimanch, lendi. E madi m vini. M vin pran relèv. Men pandan m vin pran relèv, m di prezidan misyon an, èske ou ka mete m an kontak avèk Afriken an ki te vin preche a? Li preche 2 jou. Men fò l ta fè yon tranzisyon pou ban m chè a. Li te la avan. Ah, pastè a sezi. E yo reyini kolèj pastoral Florid la. Epi Afriken an te la. Epi l chita. E tout moun chita. Pandan m ap pale avè w la, Afriken an ap pale. Nèg sot Ayiti, tout nèg chita ap tande Afriken an. Tout nèg tèt bese ap tande. M di, mesye, nou pa santi Afriken pale twòp? Te kwè nou gen Bondye tou. Te kwè fò n di de mo de Dye tou. Li pale twòp. M di, m mande lapawòl. Afriken an pran tout seyans lan pou li. Oh, oh. Te kwè nou gen Bondye tou. Te kwè nous sommes des serviteurs de Dieu tou. M di Afriken, nou gen bagay pa nou pou nou di tou nou menm. Epi gen yon pastè ki leve men. Li di, bon, m gon lèv Kafou, lèv sa, li poko ka mache, nou gen pwoblèm finans. M di, ah! Mesye, èske nou konnen charite sa a, li p ap soti sou nou? Oh, oh. Nan prezans etranje, nou se bann mandyan nou ye. Mwen, se move. Yo pa sou levanjil. Ils ont trafiqué l'évangile. E gen nèg san savè, se pou ta ka komèsyalize l. Men yo pa vini e pou eseye. Ebyen, mwen di, Afriken an di li menm li kwè nan miltitid, li kwè nan foul, li kwè nan anpil moun, nan legliz li kwè anpil moun. M di mwen m pa kwè nan anpil moun mwen menm. M di m kwè nan de grenn moun mwen menm. Paske lè nou kwè nan anpil moun, nou gen anpil moun devan nou. Sa sa vle di? Èske nou konn moun yo? Èske nou konn vi yo? Èske nou konn kòman yo fonksyone? Mwen m pa kwè nan foul mwen menm. Mwen kwè nan de grenn moun pou m konn kote yo rete, m konn kijan yo rele, m konn ki aktivite y ap mennen mwen menm. E anpil fwa nou gen foul la, se non foul la nou genyen. Men gen moun k ap peri anndan foul la ke nou pa konnen. Lespri foul la, li pa de Dye. Misye sezi. Gen moun tou. Se pa tout Ayisyen k ap mande a. Gen dèzòm diy. Gen dèzòm ke Bondye rele k ap fè yon travay. E nan metòd ke Bondye ba yo, nan preparasyon ke Bondye fè yo, se dèzòm prepare. Ou ka pa sèvi avèk yo ankò, men dèzòm prepare. Gen lèzòm, Bondye gen lèzòm. Se pa tout moun k ap vini, k ap bese figi Bondye a. Gen moun Bondye rele, gen moun Bondye pran atè, gen moun Bondye premye bagay li fè pou yo avan l lanse lè de travay, li fè yo satisfè. Se pa moun ki gen anbisyon pou afè moun, pou gen vizyon sou afè moun, se lèzòm ke Bondye plen tas yo. E lè Bondye plen tas sèvitè l, ou mèt te pake machin ou, te gen gwo machin ou, se yon woulib ou ba li, Li dakò woulib la. Li pa pral di fò l te gen machin nan, paske Bondye prepare l. M sonje te gen pastè Eddy François ki te nan Akachon 34. L al preche yon kwazad nan plas Bwaye, anfas mezon Bafen. Lè sa mwen menm ki te mesaje. E pandan pastè a nou fin preche kwazad la, epi pastè a, li desann avè m. E li mete m bò televizyon nasyonal. Se pa la m rete. M rete dans les profondeurs de Delma 33. Men se la l mete m. M pa gen okenn egzijans pou m fè, e les serviteurs de Dieu ce sont des victimes. Pandan pastè a fin depoze m bò televizyon, epi l ale. Li di, sèvitè, n ap wè demen si Dye ve. M di, wi, pastè. E m pran wout la, m pral apye. M ap mache. M pral lakay mwen. Yon sèvitè Bondye, se yon viktim li ye. Se Bondye ki pou konsole l, se Bondye ki pou wè pou li. E pandan pastè a prale, la voix de Dieu konvenk li. La voix de Dieu di, pastè, ou met sèvitè a twò pre. Kay li lwen. E vin al pran l pou al mennen l lakay li. E pandan m ap mache konsa, m wè yon limyè k ap flache m, m ap ba limyè a wout. Lè m gade se pastè a k kanpe, li di, sèvitè, e Bondye di m ou rete lwen, ou rete lwen vrèman? M di, bon, se anndan, dans les profondeurs de Delma 33. Li di, vin monte. E pandan m monte machin nan, pou kote misye al depoze m nan, lwen! Sèvitè, la ou rete a? Li rete lakay mwen jiska inè di maten. L ap pale avè m. Nivo Bondye m gen. manje pitit moun, mwen vin di w. Demaske, demaske, retire mask la, retire mask la. Moun ou ye anndan, Letènèl li lavi w, li konnen. Li konnen. Devan Bondye, moun pa ka kache. Netwaye lavi w, si se pa sa ou pap ka monte. Pa gen sekrè pou Bondye. Demaske, demaske, retire mask la, retire mask la. Moun ou ye anndan, Letènèl li lavi w, li konnen. Devan Bondye, moun pa ka kache. Netwaye lavi w, si se pa sa ou pap ka monte. Gade, 1 Wa 22 kòmanse li nan vèsè 30 la. Wa Akab te degize pou pèsòn pa t rekonèt li. Yon sòlda peyi Siri voye yon flèch dirèk sou Akab. Ou te mèt kache kote w ye a, zye Bondye wè w, demaske. Demaske, retire mask la, moun ou ye anndan. Bondye konnen w, Bondye konnen w, frè. Menm si pastè pa wè w, Letènèl wè w. Menm si dyak la pa wè w, Bondye wè w. Netwaye lavi w, si se pa sa ou pap ka monte. Demaske, retire mask la, retire mask la. Ipokrit, jalouzi. Moun ou ye anndan, Letènèl li lavi w, li konnen. Li konnen. Devan Bondye, devan Bondye, moun pa ka kache. Moun pa ka kache, zanmi. Netwaye lavi w, si se pa sa ou pap ka monte. Ou nan legliz w ap jwe loto, madanm marye gen boyfriend, mesye marye gen girlfriend, jèn fi k ap fè dilatasyon, mwen vin di w. Demaske w. Alelouya. Gen yon jou m te leve, lespri m te boulvèse. Mwen mande tèt mwen, ki moun pou m fè konfyans? Nan vin ban m bèl dan, mezanmi mwen twonpe. Vye pawòl y ap di m di, te vle fini avè m. Zanmi m k ap koute, zanmi m k ap koute, pa apiye w sou lòm. Oh non, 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 non. Lè ou konte sou lòm, se yo k pote w ale. Yo pote w ale. Apiye w sou Kris, ou p ap janmen desi. Oh non, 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 non. Pa apiye w sou lòm, lòm se kouto de bò. Mwen te gen kèk zanmi ki t ap leve m anlè. Yo di m tout pawòl, yo montre m yo renmen m. Lè yo rive lè pou yo lage m atè, yo jwenn ak ènmi m yo, yo fon sèl pou kraze m. Zanmi m k ap koute, pa apiye w sou lòm, lè ou konte sou lòm, se yo k pote w ale. Apiye w sou Kris, ou p ap janmen desi. Pa apiye w sou lòm, lòm se kouto de bò. Gen anpil pawòl dwòl y ap mache di sou do m. Se moun ki te zanmi m k ap di pawòl sa yo. Si m ta eseye pou m ta defann tèt mwen, paske yo te zanmi m, anpil moun p ap vle kwè m. Zanmi m k ap koute, pa apiye w sou lòm, lè ou konte sou lòm, se yo k pote w ale. Apiye w sou Kris, ou p ap janmen desi. zanmi m? Konbyen de fwa nan lavi w ou te konte sou yon lòm anpil, men lòm sa arive twonpe w? Ou gen yon nonm ke w poko janm eseye, eseye Jezi tande! Paske se li sèl ki pap trayi w. Mwen menm avèk ou, anpil fwa nou kriye, paske n pa medite nan Jeremi 17, vèsè 5 e 7, ki pale pou tout moun ki apiye sou lòm, kisa k ap rive yo. Zanmi m k ap koute, pa apiye w sou lòm, lè w konte sou lòm, se yo k pote w ale. Apiye w sou Kris, ou p ap janmen desi. Pa apiye w sou lòm, lòm se kouto de bò. Lè men lòm leve w, l ap rale w desann, paske men lèzòm se anba li sòti. Lè Bondye leve w, li leve w nèt, paske men k leve w la, se nan syèl li sòti. Zanmi m k ap koute, pa apiye w sou lòm. Lè ou konte sou lòm, lè ou konte sou lòm, se yo k pote w ale. Gad jan w ap kriye. Apiye w sou Kris, ou p ap janmen desi. Pa apiye w sou lòm, lòm se kouto de bò. Oh, pa apiye sou lòm. Lòm se kouto de bò. Oh wi, moun ou konnen k zanmi w la. Se li menm ki ènmi. Wi, moun ou konnen k renmen w la. Se li menm ki rayi. Wi, moun ou konnen k pou ou a. Se li menm ki kont. Non, non, pa apiye w sou lòm. Lòm se kouto de bò. Wi, Jezi konnen sa w di yo. Li va pran defans. Oh wi, Jezi konnen sa w fè yo. Li va pran defans. Zanmi m, Jezi konnen lè w sòti. Li va pran defans. Frè m, sè m, Jezi konnen lè w antre. Li va pran defans. Non, non, pa apiye w sou lòm. Lòm se kouto de bò. Oh wi, apiye w sou Jezi. Ou va pran desepsyon. Oh wi, apiye w sou Jezi. Ou va pran desepsyon. Non, non, pinga w apiye w sou lòm. Ou va pran desepsyon. Non, non, pa apiye w sou lòm. Jòj, lè w wè moun levanjil ap pale konsa, e pa serye non. Ah, koze kredi ap pale. Koze kredi, monchè. Mouche panse se zanmi l te ye. Pa janm zanmi mouche. Ah, bon, ki fè nèg la, monchè? Mwen kwè mouche, sa m ta fè? Jezi Kri p ap twonpe.